Mesye, lè m rive lakay mwen la pou m rele 2 poul ban m yon konsèy paske fanm sa m pa ka viv avè l nan kay ankò menm. Lè m rive m rele 2 poul ban m yon konsèy paske m pa ka viv ak fanm sa nan kay menm ankò. A monchè, fò m rele 2 poul ban m yon konsèy menn. M rele 2 pou m konn sa m ap fè ak fanm sa. Oh, Jameson k ap rele m la, dat misye pa rele m. Li konn rele m yon konsèy li bezwen. Yo, sa k genyen? Sa k pase, frè m? Sa k ap fèt menn? Kòman w sonm konsa menn? Sa k pase w? Ou gen pwoblèm? Ah monchè, nèg pa anfòm menn menn, pwoblèm. Nèg pa anfòm menn. Oh, sa k pase menn? Ah monchè, Natacha k ap ban m pwoblèm menn. Natacha ap ban m pwoblèm serye, frè m. E kote demwazèl la menn? Manzè pa la men depi li vini la frè m mete l deyò. Ah monchè. Sa fè m rele w pou w ban m yon konsèy frè m anvan m reyaji. Yo, pa gen de chwa non menn, sa pou fè menn se kay la pou kite pou li menn paske se fanm ki jere kay baz, kay la se pou kite l pou fanm nan menn. Kisa? Atche! Ou t ap ri m frè m, ou t ap ri m monchè. Manzè t ap ri m, ou t ap ri m. Kite kay, ah monchè. Ah patnè ou pa patnè m menm menn. E lontan nèg te ka kite kay pou fanm wi frè m. Se lontan sak siman konn ap vann 50 goud, fèy tòl konn ap vann 30 goud, kil klou konn ap vann 8 goud men nèg te ka kite yon kay pou yon fanm. Atche! T ap ri m monchè, manzè t ap ri m. Kite kay, ah monchè, m panse w te patnè m wi menn. Non monchè, sa pa fè anyen menn. Ah monchè, m panse w te patnè m wi menn. Te rele pou te ban mwen konsèy frè m. Ah monchè, ou pa patnè m menm. Manzè pa la patnè m, demen depi l vini deyò frè m. Deyò m konnen. Sa k fè w wè tout malèt li prepare la patnè m depi l vini deyò. Ah monchè. Dakò frè m, dakò, dakò papa. Atche, kite kay. Kot misye wè bagay sa menm? Jan bagay chè kounya pou m ta kite kay sa. Ah ou vini manman. E ou m t ap tann. Se mwen ou bezwen mande konsèy. Chak konsèy m ba ou tou. Yon lè m ap rete anba yon machin m ap voye w fouye tèt ou. Epi lè sa fanm sa se mwen k ap jere l pou kont mwen cheri. M te di w sa deja. Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa? Poukisa w fè sa?